bagay pase ou pa t la, pou w konnen, fò w ankete. E fò yon ankèt de sèt nati, li mande anpil pasyans. Li mande pou w pale a moun ki gen pozisyon sa a, pale avèk moun ki gen pozisyon kontrè, pou w kab rive wè kisa k ta kab verite a. Il te prevu, tout operasyon fin fèt nan zòn minui. A minui, nou pase nan dezyèm faz operasyon an, ki la consolidation de l'opération. Pou konsolide yon operasyon, yon operasyon gen pou li faz lè w ap prepare pou w al fè l la. Dezyèm faz la se lè ou fè atak yo. Sela vle di ke ou atenn sib ke w fèt pou atenn yo, ou metrize tout. Kounye a w pran posesyon de espas la. Donk ou pral rantre dan la faz de la konsolidasyon. La konsolidasyon se deplase moun, mete moun ou konnen ki kab plis sekirize espas la. Dans le plan il était prévu pou n te, paske w konnen toujou te konn gen ti konfli ant palè e kazèn. E m te deside pou n te mete 3 inite yo dans toutes les positions, dans tous les postes, kèlkeswa kote ou t ap wè militan, ou t ap wè 3 moun, ou t ap wè yon leyopa nan mitan, yon nèg kazèn adwat li, yon nèg palè agoch li. E leyopa yo te gen konsiy pou kreye yon amoni pandan tout lannuit lan, pandan tout la première semaine du coup d'État. Men au moment où mesye j'étais à la tête, bon se pa mwen ki te alatèt, m te gen yon ofisye ki te alatèt de 250 òm ki te nan kazèn Desalin, il y a un moment pour rentrer à la phase de la consolidation, il fallait faire entrer les Léopards et les kazenes Dessalines au Palais National pou nou mete tou le 3 twoup yo ansanm. Ok. Maintenant, quand j'ai appelé à la radio le colonel Biamby, m di, Philippe, nous passons à la consolidation, nous faisons rentrer les troupes. Donk, bay enstriksyon pou yo ouvè baryè ki gen ant kazèn e palè a. Li di m, non, Himmler, monte kote m nan biwo a nan palè. M di, kèt. M di, Philippe, li di m, non, avan n rantre nan faz sa, monte kote m. M t avèk Guy François nan kazèn. Guy di m, enben, ann ale. Men Guy te gen operasyon, m sonje gen yon moman done, si m pa twonpe m, l ale nan ti seminè kolèj Sen Masè la, l t ap fè yon kalkil pou l te fè yon shooting sou palè a menm. Bon, sa, se yon lòt istwa. Mentnan, Guy di m ann ale, efektivman, on est déplacé avec nos gardes du corps et on a été au bureau de Philippe. M mande Philippe, sa k pase? Li di m, monchè, tout bagay, tout operasyon fin fèt, ann pa fè kazèn rantre nan palè. M di, poukisa? Li di m, ou konnen toujou gen ti pwoblèm ant kazèn e palè. M di, men Philippe, se paske nou te konnen sa ki fè nou te prevwa nou t ap fè ni Leyopa ni kazèn vin al mete ansanm avèk nèg palè yo pou nan tout pòs nou mete tou le 3 inite yo ansanm pou se an fratènite sa rezoud. Donk, nou kon, se sa fè nou te pran desizyon pou Leyopa t ap sèvi de tanpon ant kazèn e palè. Li di mwen, m di l, monchè ou konnen sa w di m la, li pa ekri nan liv la. E j'ai passé 17 ans à enseigner les opérations. Sa w di m la se yon blag ou ban mwen. Si w gen yon lòt rezon, di m li, n ap analize l. Men pa bliye ke nou nan mitan yon operasyon, ke se desizyon pou n pran. Misye di mwen, Himmler, m pa pou nou kontinye operasyon an jan n te fè l la pou kazèn rantre nan palè. M di, oke. Dans ce cas, ou admèt le coup d'État a échoué. Li di m li pa kab echwe, Himmler. Tout moun pou n arete yo fin arete, tout an lye si, tout bagay sou kontwòl. M di w konnen, malgre w fè sa, tank ou pa fè la konsolidasyon, answit leksplwatasyon, paske lè w fin fè konsolidasyon an, ou vin reyòganize tout pozisyon defansiv ou yo. Kounye a fò w al fè pwopagann, paske gen anpil moun k ap dòmi k pa konn anyen. Se sa leksplwatasyon, tu vas faire un travail pour entrer dans la conscience des gens, pou eksplike yo kisa k pase, poukisa k fèt, èske gen moun mouri, èske gen moun blese, pou sa nou fè a, kote nou prale, ki moun ki pral dirije, etsetera. Donk se lè sa gon pil moun ki pa t konn anyen nan bagay la ki pral adere a li oubyen rejte l. Misye di m non. M di bon, nou pa bezwen pale anpil. Se nou 3 kòmandan nou tou la, se ou menm, se Guy, se mwen menm. Moi je suis pour que l'opération continue jan n te planifye l la. Paske si nou pa fè sa nou te planifye a, inevitableman nou prale vè yon echèk. M di, Guy, kisa w panse? Philippe di, non, Guy poko reponn. Ban m poze Himmler yon kesyon. Himmler, ban m mande yon bagay. Si le théâtre de l'opération était le corps des Léopards, epi ou te di mwen pa rantre avèk twoup ou nan lakou Leyopa, sa w t ap fè? M di w pa t ap kab antre. Li di m, enben. M di Guy, kounye a reponn a kesyon m nan. Èske w dakò a Philippe? Guy di, bon, Himmler, m pa wè poukisa w ap fè tout bagay sa yo. Philippe se kòmandan palè. Li di w se pa nesesè paske nou fin fè tout operasyon. Ann al nan eksplwatasyon yo, m di sanble nou pa konsolide l. Nou monte sou yon pozisyon defansiv, nou pa modifye defans lan, nou pa reyasire defans lan, epi w di m ann kontinye. M di mesye, si nou vle kontinye, nou mèt kontinye, men règ, la seule chose que je vous demande, au moment de mourir, paske nou pral mouri la, au moment de mourir, pa fè sòlda yo al tire youn kont lòt. Pa fè okenn ofisye al tire youn kont lòt. Se nou 3 nan sal la fè betiz nou, se pou n aksepte pran lamò. Nèg yo te prèske ri m. Efektivman, samdi a, pral rive gon seri de nèg, alò se yon ofisye de ma pwomosyon ki vè 4 è edmi di maten, rantre li wè verou a pa mete. E misye te pran kòb nan men yon ofisye aletranje sou non m, dizan ke y ap prepare koudeta. Nan jedi ki presede koudeta a, misye rele m, li di m li bezwen m, l ap vin lakay mwen. Il n'est jamais venu. Mwen wè misye nan dimanch maten koudeta. Se aprè m ap konnen ke misye te pran kòb sou non m. Kounye a, lè l wè koudeta a fèt vrèman, li vin antrave. Paske moun li t ap pran kòb nan men l lan konnen ke se koudeta l ki fèt. Se sa fè w tande yo t ap di w gon pil moun aletranje, se pou yo koudeta a te fèt, etsetera. Donk te gon pil bagay ke mwen menm mwen pa t konnen. Donk lè misye wè sa, misye kouri desann, paske li te yon ansyen ofisye gad prezidansyèl tou. Misye kouri desann nan dòtwa anwole yo. C'est à ce moment misye rann li kont ke kolonèl Bihamby dòmi nan palè avèk 300 ofisye e anwole, se 30 sèlman ki te konnen operasyon ap fèt. Donk, se sa k fè, lè pou nou vin fè kazèn ale yo pa rantre anndan, misye pa kab kite sa fèt. Èske l pa t vle ou l pa t arive konvenk? Li pa pale avèk yo menm, li fè bagay la an sekrè. Alò ke nou menm, nou konnen, mwen menm tout twoup mwen okouran. Depi a 7 è di swa, m reyini twoup mwen, m pale avèk yo kareman. M reyini twoup la a 7 è di swa, ba yo lòd de misyon, yo konnen yo pral nan koudeta k ap fèt, k ap anklannche a 11 è di swa. E tout moun te mache la, lojikman.